Mwen envite chak moun la pou tande m, pa detounen de vwa Bondye ba ou a. Il ne faut pas se détourner de la voie de la justice. Bondye di w pratike lajistis, pratike l, pratike lekite, pratike ladwati. Ou gon timoun ki ret avè w, pa maltrete l. Ou gen kouzin ou, kouzin papa, kouzin bò manman, yo ret lakay ou, pa maltrete yo, pa ba yo move jan. Yo grangou depi w gen manje a, ba yo manje l. Rad la chire sou yo, chanje l. Ann Ayiti, yon ti moun te ret avèk yon madanm. Madanm sa a se kretyèn li ye. E malgre l kretyèn, li tèlman maltrete timoun nan, li pa t janm ka ansent, li pa t janm ka fè pitit. Jou l resi vin ansent, jou l resi vin ansent lan wi, tifi la di, eta matant m ap maltrete m la a, kounye a l ansent li pral fè pitit, enben l ap pi maltrete m. Tifi la al yon kote, tifi la tonbe kriye, kriye, kriye. E yon moun ki mande l sa l genyen. Moun nan se yon ougan l ye. Li di m rete yon kote moun ap maltrete m. Moun ap fè m pase mizè. Li di l konsa, men kisa w vle? M ka ede w wi. Li di bon, l ansent. Si l fè pitit la, m ap pase plis mizè. M ta renmen l pa fè pitit la. Ougan ale, oh. Ougan ale, li pran yon bòk zaboka. Li pran yon pik, li pike l. Lè l fini, li fè yon mistik ladan l pou l pa pouri. An fransè, sur le plan scientifique, yo rele sa taxidermiser. Se menm jan yo anbome yon kò. Li pran bòk zaboka a, li pike l tout kote. Li senbolize matris dam nan. Li taksidèmize l, sa vle di li anbome l avèk de bagay mistik, epi l pran l, li lage l nan yon tonb. Li di l, matant ou p ap janm fè pitit ankò pou l annuiye w. Kounye a, depi madanm nan rive sou 3 mwa, timoun yo tonbe. Li re ansent ankò, timoun nan retonbe ankò. 4, 5 pitit ap tonbe. Kounye a misyonè vin kote l, li di ou pa ka gad sa konsa. Lè w gen pwoblèm sa yo, ou pa fè levanjil sèvis. Kòmsi sèvis lè madi, inèdtan, sèvis lè jedi, non, ou fè levanjil anraje a. Levanjil lè w vin la y ap adore, jan m wè yo sot adore la. Levanjil yo di 21 jou, ou di ou p ap manke yon jou. Paske 21 jou sa a, non sèlman legliz la ap konstwi, men fò lavi w konstwi tou. Konsa l ye wi. Ou di, a m p ap rate randevou sa chak aprèmidi pou yo gentan la, lapli pou yo la. Epi w ap jwenn sa w bezwen an. Byeneme, yo pran sèvant lan, yo kòmanse fè sèvis avè l, dam kòmanse al ba l lapriyè, yo kòmanse ap ba l jèn, yo kòmanse foure l nan lapriyè, ap wen l ap priye, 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 l ap priye, l ap priye avèk ensistans, l ap priye, l priye, l priye. 3 mwa pase, 4 mwa pase, 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa. Lè l gen 8 mwa, timoun nan al kay ougan an. Li di ougan an, sa k pase? E apa m wè, m wè matant mwen gen 8 mwa. Li di, si 7 fwa pwotestan yo fè pitit la rive nan 8 mwa, pitit la p ap fèt. Li di pase bòk zanboka nan tonb lan, se iteris matant ou, sa w rele matris la. Se li ki mare, k pike. Timoun nan te dwe koule. Si l pa koule gon pwoblèm, m ap chanje sa. L al pran bòk zaboka ki taksidèmize a. L al pran l, kounye a l ap tann, paske ou akouche a 8 mwa, ou akouche a 8 mwa edmi, l ap tann jou fi a gen tranche a. Li di timoun nan, jou l gen tranche a, di m. Jou dam nan gen tranche a vre, li pa tann 9 mwa. Timoun nan di ougan sa. Ougan rale yon pik, li met bòk taksidèmize a la. Bòk zaboka k gen mistik ladan l lan. Epi l rale pik la pou l pike l, sa vle di ni manman an, ni timoun nan, fyèl yo toulède ap pete. Doktè a di dam nan pouse, pouse, pouse! Li pran kriz eklanmsi. Pouse! Lè dam nan vini pou l pouse, ougan an fè yon pwojeksyon astral, l ap swiv tout akouchman an. Lè l vini pou l pouse timoun nan, timoun nan pral sòti, misye lonje pik li pou l pike! Li santi yon moun fwenk l yon souflèt, pow! Li tonbe l endispoze. Dam nan pouse timoun nan. Sa pou nou retni nan listwa la, Bondye fè yon mirak pou sèvant la paske l t ap mache nan lapriyè. Men si l te byen trete timoun k avè l la, li pa ta ka swete lanmò l. Gen moun ki lakay ou ki rayi w. Gen moun ki lakay ou, ou mèt ap ba l manje, l ap bay bwè, li pa vle wè w. Tande byen, si yon ougan vin lakay ou, l di w l ap manje w, ou pral lapriyè, ou konnen ougan pa ka zanmi w. Ou konnen manbo a pa ka zanmi w. Rosie Christian pa ka zanmi w. Ki moun ki ka ènmi w? Pi gwo ènmi w, se moun w ap nouri. Se moun w ap bay bwè, w ap bay manje. Se yon vye fanmi, yon vye zanmi, yon moun ou itil. Yon moun ou te sèvi ki engra anvè w, ki ka vle touye w. Chak moun ki la, lè w ap dòmi, toujou di Bondye pou l kache nanm ou bò kòt li. Paske lè nanm ou kache, kèlkeswa la ènmi an ta vle pike, li p ap ka pike w. L a touye manman l a papa l, men ou menm nanm ou ap ret kache devan Bondye.